Marc de 509 nan kay lan. Nan premye bagay m pi renmen konsa se lè ke on moun pa kwè nan mwen. Lè mwen di ke mwen pral fè on bagay epi yo di m pa ka fè l. Oh! Bèl bagay. Wè depi on moun fè m sa oubyen depi kòmsa m nan pozisyon ke on moun fè m santi ke mwen pa ka reyalize on bagay ke m di m pral reyalize, se lè sa mwen pral mete may, se lè sa kòmsi la m pral jwe tout kou m genyen pou m kapab reyalize bagay sa. Bon, lè mwen di tout kou m genyen an, sa pa vle di move bagay ke m pral fè non, m konnen nou. Lè mwen di sa, sa vle di mwen pral mete tout kapasite m, tout maksimòm de entèlijans ke m genyen nan bagay sa ke m vle fè a pou m reyalize l. Non sèlman pou m montre tèt mwen ke m kapab, men tou pou m kapab montre moun nan, pou m kapab montre lemond ke sa mwen di m pral fè a, mwen kapab reyalize l. M pral ba w yon egzanp ki byen fasil. M sonje lè mwen te fèk kòmanse travay bò isit lan, mwen t ap travay pou yon konpayi, konpayi an, li pa t genyen TikTok menm. Yo te gentan kreye kont TikTok lan, men tout bagay te a zewo, zewo followers, zewo tout bagay nèt. Men yo te gen Instagram yo tou, Instagram yo an te a 4000 abòne alepòk. Sa m ap di nou an, se te desanm ane pase, sa vle di mwens ke 1 an de sela. Epi lè yo pase m entèvyou, yo ban m djòb lan, bòs lan di m, a, bagay sa a, nou ta renmen avan mwa desanm 2022 pou nou rive a 10 000 abòne sou TikTok lan, menm bagay pou Instagram nan tou, nou konnen ke l pa fasil. M di, yo, m gen sa nan men m, m ap kapab fè sa nan 6 mwa. Yo di m, 6 mwa, èske w kwè sa? Kòmsi, yo, li yon ti jan difisil. M di, yo, I got you, bro. Lè m kòmanse travay bagay sa yo, 3 mwa pase, a, kont lan poko kapab grandi, konprann, se 2 300 followers. Chak semèn, m gen 2 meeting ansanm avè m, kote ke pou m bay rapò, kòmsi, yo, sa k ap mache, kisa k ap fèt, bagay sa yo. Mike, ou te di nou ke kont la ap rive a 10 000 abòne nan 6 mwa, men jiskaprezan, nou sèlman gen 500 followers, bagay sa yo. Kèt, m gen gwo presyon nan kò m. Gon kote m di, gèt, kisa k te pran m ki fè m t al di moun sa yo m t ap fè bagay sa nan 6 mwa? Se sa k fè lè w nan yon sitiyasyon kote ke w vle pwouve tèt ou, nan plan ke w ap fè a, ou sipoze vini ansanm avèk yon bon estrateji pou kapab atenn objektif sa ke w vle atenn nan. Estrateji sa tou, fò w pa pè chanje l a tou moman, paske sa ki pi enpòtan se atenn objektif la. Sa vle di ou pa oblije itilize yon sèl estrateji pou w kapab atenn objektif sa. Kounya a, sa m fè, m di gèt, youn nan bagay ki pou fè m gen followers yo, se pou m genyen yon videyo ki viral. Sa vle di yon videyo ki fè anpil views pou kòmsi la anpil moun kapab wè kont lan e moun sa yo ka chwazi follow kont lan. Kounya a, sa m fè, m kòmanse ap travay yon seri de videyo viral, kòmsi la m mete mizik ki viral ladan yo. Mwen mete kòmsi la de bagay ki plis funny. Bon, pou anpil moun ki ap follow mwen la lontan, nou konnen ke mwen te konn fè de sketch teyat ansanm avèk ti dezòd bagay sa yo lè mwen te an Chin. Sa vle di mwen kòmanse entwodui yon seri de bagay funny, yon seri de kòmsi sketch teyat, des imitations, bagay sa yo. Pa mwen menm non, anplwaye ki nan konpayi an, m pran kamera m, m ap filme yo, m ap di yo men kisa pou fè, men ki de videyo m genyen, men sesi, men sela. E bòs yo yo menm, chak semèn yo la, reyinyon, ah Mike, sesi, sela. M di yo, poze, poze! Lè nou pral rive sou 4 mwa, gon grenn videyo ki eklate. Pow! Videyo a pran nou de 500 followers, nou rive a 3000 followers epi nou fon kanpe. Kèt, n ap frape toujou, n ap frape toujou, epi jiskaske nou vin gon lòt videyo ki vin viral ankò, videyo a fè plis ke 2 milyon views sou TikTok, epi se lè sa kont lan eklate. Sa vle di nou vin gen nenpòt 10 000 followers, n ap grandi 20 000, 30 000, nou gon lòt videyo ki eklate ankò, nou rive a 50 000. Imajine w a konbyen kont sa vin ye kounye a sou TikTok. Nan moman an, kont sa li a 95 000 followers, sa vle di prèske a 100 000 followers, e m te arive fè sa nan 6 mwa. Mwen te kapab pran 10 000 lòt egzanp istwa ansanm avè w konsa, bagay lè mwen te an Chin, bagay lè m te Ayiti, yon seri de bagay m te fè. Men rezon ki fè ke mwen pran egzanp sa a, se pou m montre w ke lè ou di ke w kapab fè yon bagay epi yon moun pa kwè nan ou, itilize sa kòm yon fòs, itilize sa kòm yon bagay ki pozitif pou kapab atenn objektif ou. Epi youn nan bagay ki pi enpòtan, pa pale afè w ansanm avèk moun ki p ap ede w, moun ki p ap ede w mantalman, oubyen ki p ap ba w yon konsèy, oubyen ki p ap kòmsi la pote yon enèji ki pozitif, ki kapab limen yon limyè nan tèt ou pou kapab avanse nan ide sa ke ou vle fè a. E jan m di nou an, nenpòt bagay ke nou vle fè, kit se bagay ki gen rapò avèk lekòl, biznis, lavi pèsonèl, oubyen vwayaje, oubyen whatever sa l ye a, toujou vin ansanm avèk yon plan, ansanm avèk yon estrateji pou kapab atenn objektif sa. E dè ke ou di tèt ou, yo, m pral kòmanse fè tèl bagay, m pral fè tèl bagay, tèl bagay, chak jou ou leve, chak minit, chak segond nan lavi w, konsyamman ou enkonsyamman, li sipoze konsakre avèk objektif sa ke ou vle atenn nan. Bon, m swete ke w aprann anpil bagay nan videyo sa, zanmi m. Istwa sa m pataje ansanm avè w lan, se jis on istwa nan on milyon istwa ke m te kapab pataje ansanm avè w nan moman. So, fè m konnen si w te aprann on bagay ladan l. Si w kapab eksplike m an kèlke mo, on bagay ke w te di ou ta pral fè e ke moun pa kwè nan ou tou, fè m konnen nan kòmantè yo la kounya, ou konprann sa m di w lan. N ap pale nan lòt videyo, zanmi m.